La, si nou konprann byen, la se Radyo Nasyonal, sa vle di nan kad reparasyon ke n ap fè pou Radyo Nasyonal reprann lokal li, mwen te jije bon pou m gade anviwònman radyo a, pou m wè kouman anviwònman an ye, èske radyo a, lajan Leta ap depanse a, lajan taks ak enpo pèp la, èske li pwopis pou n depanse kòb sa la? Epi nou vin wè, nou vin jwenn yon lòt gwo simityè, yon simityè kamyon ankò, sou tout lòt simityè kamyon ki gen nan peyi a. Isit la, si nou gade dèyè nou la, se de kamyon Renault ke Leta ayisyen achte. Se de kamyon, chak kamyon sa yo prèske minis nan 300 000. Nan 300 000 dola. Chak grenn. La gen 30 kamyon konsa ki kanpe pou de pàn minè. Men sof ke lè acha yo t ap fèt, te gen kèk ti pwoblèm teknik, responsabilite ki pou te pran, pou te fè repare ekipman yo, pou te fè antreteni yo, responsabilite sa yo pa t pran. Jodi a, nou menm nou vini, kòm nou di, n ap kontinye, n ap korije, n ap inove. Sa se yon koreksyon nou pral pote pou n sove 9 milyon dola ke Leta ayisyen depanse, kòb pèp la, pou nou wè kouman pou n ta fè kamyon sa yo nan lespri karavàn nan ki pral lanse nan Lwès la. Paske fò n pa bliye ke depatman Lwès se yon gwo depatman. Chak direksyon depatmantal yo pral jwenn 10 grenn kamyon. Sa vle di, ann di 8 kamyon, se sa minis? Se 80 kamyon, 8 kamyon. Paske nou te di 10 kamyon n ap bay chak direksyon depatmantal. Mentnan, 10 kamyon p ap ka fè anyen pou depatman Lwès la. Men avèk sa nou wè la, 30 kamyon tou nèf, ki gen de pàn minè, ki gen de pàn, direktè a sot di l gen nan kamyon sa yo ki an pàn kle. Nou konprann sa sa vle di? Sa vle di kle kamyon an pèdi, epi kamyon an pann. Paske pa genyen yon kote ke yo ka jwenn yon kle pou kamyon an. Sa vle di tankou kamyon sa yo, se sou Mas yo fabrike yo, se pa sou planèt tè a. Sa vle di mwen di sa, mwen vin la, mwen pral mande konpayi sa a ki te vann Leta ayisyen kamyon sa yo, rapidman, pou minis travo piblik la antre an kontak avèk yo. Jodi a, nou le 12 janvye. Se yon jou senbolik pou peyi a. Se yon jou tris pou peyi Dayiti. Jodi a nou deside pou nou kòmanse rekonstriksyon peyi a an granmoun. Lè n di an granmoun, pou nou rekòmanse rekonstriksyon l avèk sa peyi Dayiti genyen. Sa, se yon pak ekipman ke peyi Dayiti genyen. Pou ke konsesyonè sa ki te vann Leta ayisyen kamyon an, pou rapidman gen de travay ki vin fèt jodi an 12 janvye, n ap ouvè karavàn nan 7 fevriye. Anvan 7 fevriye pou gen yon kantite nan kamyon sa yo, menm si se pa tout 30 lan, paske nou pa konn pàn tout gen, anvan 7 fevriye pou gen kamyon sa yo ki pare, ki pou antre.